sajès. Mèsi, Seyè. Papa, m ap tounen. Wi, se Ti Baz. Bonswa, Ti Baz? Oh! Men ki bonswa m te ye avè w? Bon, ki fè Ti Baz? Se fou w fou? Sa w vin fè nan kay Charly a la? Kay Charly? Kay la se pa kay Charly ye sèlman, se kay pa w li ye tou. Oh oh! Menm lè e kay pa m li ye tou. M pa deja di w piga w met pwen pye w lakay mwen? Eskize m, m fè yon erè. Se pa sou pwent pye m vini, se sou talon m te vini. Sou talon w te vini? Ki fè e nan tete w ap pase m la? Ou konn sa k pase, fout ou deyò lakay mwen tande, apre Charly vin jwenn ou la. Oh, ou nan dòmi? Sa k ap pran la? Oh, bon, ou pa nan dòmi, w ap fè rèv. Ki kote Charly pral bare m nan? Charly nan prizon, li pral bare m nan prizon, li pral bare m nan. Enhen, anhan, ou ta renmen ret nan prizon an? Bon, ban m poze w, ban m mande w yon bagay menm. Kisa Charly fè w ki fè w pa vle wè l la? M ta renmen konn sa. Charly pa fè m toujou? Charly pran fanm mwen nan men li pa fè m toujou? Ki fanm li pran nan men w? Ou menm? Mwen menm? Se pa jan, a jan w foto grate non. Dayè, m te gentan voye w jete dezan avan sa, avan m te reponn Charly. Ou te gentan voye m jete dezan sela avan w te mak Charly. Lontan, lontan, lontan. Wi, m t ap konprann. Charly gen bèf, li gen tè. Ou te kwè renmen ak Charly, men se pa renmen w te renmen Charly pi plis pase Ti Baz. M te wè Charly gen tè. Sa w vle di sa? Se yon visye m ye? E pou kras m te renmen ak Charly? Se pa sa m vle di, Chacha. M pa gen tout pawòl anpil sa avè w. Mete w deyò lakay mwen. Ah, Chacha, ban m ti satisfaksyon non, ban m ti satisfaksyon non. Gad gad ap di w, yo pwoche nan tèt ou wi. Zanmi! Ou fè sanwont konsa. Mwen menm, jodi a, Chacha, m vin lakay ou. Mwen menm Ti Baz, ou fè m wont. M konnen yon jou, mwen menm Ti Baz ki di sa, m ap rich, si Bondye vle, m ap gen lajan. Lè sa se mache m ap fè fanm mache dèyè m. Mwen menm Ti Baz ki di sa. M ap byen kontan pou ou. Antouka, pandan se tan mete w deyò lakay mwen, tanpri. Ban m yon ti jan. Deyò! Ay! Gad yon nèg frekan, nèg la vin gate sanm wi. Alò Ti Baz sa yon fanm je kale tankou m ta tounen renmen avèk li ankò? Hee. Alò Ti Baz sa gen lajan nan tout kwen dan l m pa bezwen. Ale wè la depo dèyè l. Oh cheri ou vini, oh mèsi Bondye, oh cheri ou vini. Kanpe la. Oh. Sa Ti Baz sot fè la? Poukisa w mande m sa? Poukisa m mande sa? Pandan m ap vin la, m rankontre ak Ti Baz, m wè l ap wonyen kò l, w a di se yon moun ki sot fè yon move aksyon anndan kay la. Nan kisa Ti Baz sot jwe la? Ou konnen, sa m konnen, kòman m fè konnen? Bon, chè konn Ti Baz toujou ap fè makak. M konn Ti Baz toujou ap fè makak. Cheri, pa sa ki enterese m kounya. M chita, cheri. Jan manman w sa mechan. Li pa ba w kou? Li pa ban m kou. Jan m konn kòmandan sa. Cheri, vin chita, vin chita, cheri, vin chita, vin chita kot madanm ou. Vin chita kot madanm ou. Adje! Ou si pa ba w kou, cheri? Kòmandan pa ban m kou, se vre. Men, imilyasyon l fè m pran, se kòmsi l te bat mwen. Pran de bra m mare l dèyè do m, mache nan tout bouk la avèk mwen. Timoun, granmoun, jèn moun ap gade kijan yo mare m pou 80 dola vyann kabrit. Èske imaj sa a, l ap janm soti nan memwa tout moun nan bouk lan? L ap janm soti? Se vre kòb la peye m lage, men èske pèsonalite m lage? Èske diyite m lage? Èske fyète m antanke moun lage? Èske bagay sa, imaj sa, pitit mwen, pitit pitit mwen pa pral peye l demen, si yo ta vin yon bagay pou yo di yo te granpapa yo, papa yo te arete pou lajan vyann kabrit? Y ap janm sòti, y ap janm bliye sa? Bon cheri m pa wè poukisa w bay tèt ou tout pwoblèm sa non. Se pa vòlè w te vòlè. Se yon bagay ou te achte nan men yon moun, ou pako peye l. Kòm li pa t ka tann, li fè arete w pou peye l pi vit. Tout moun konn achte kredi. M pa wè poukisa w ap touye tèt ou la non mwen. E pa sa moun nan bouk yo pral wè nan menm. Sa k nan tèt moun nan bouk yo, se ke yo arete m pou vyann kabrit, pou lajan vyann kabrit. E pou vòlè, yo pa di arete m. Ou pa byen touye tèt ou se pou sa. Lè fini, ha. Yo pa kite pa touye tèt. Ki moun sa? Antre. Oh! Sa pa kriye sa w genyen? Ou pa tande nouvèl la? Ki nouvèl? Yo tiye Elifèt, wi. Ki Elifèt? Ki Elifèt yo touye a? Elifèt kouzen m. Bon. Depi 3 semèn y ap chèche l, yo pa wè l. Oh oh! Yo jwenn Elifèt mouri ak 2 bal nan tèt. E yèswa yo pot nouvèl la ba nou isi. Men men bagay la. Non men, ki kote yo touye l la, Pòtoprens? Ki kote pou yo te touye l? Okipe, moun Pòtoprens ap manje moun toujou? Kounye a, mesye bò isi yo menm ale Pòtoprens pou y al tire revanj. Vwala! E sa m konnen pou nèg yo tire revanj menm. Non, nou menm bò isi a nou pa jwe nou menm. E pou yo tire revanj menm. Nou pa nan rans bò isi a nou menm. Kounye a, polisye yo menm di, depi y ap desann nan bouk la, depi se jèn gason yo jwenn, se manje y ap manje jèn gason. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, gon pwoblèm, gon pwoblèm, gon pwoblèm la. Ou di lapolis ap debake kibò? Nan bouk la! Epi yo di depi se jèn gason yo jwenn, se sou kadav yo y ap mache. Ah, bon bagay la. Sa n te bezwen jwenn. Cheri, m ap pati tande. W ap pati, ki kote w prale? Kote m prale? Pale sa madanm ap di w la. Ti Djo gon kanntè l ap òganize, m ap tou al avè l. M ap tou al avè l. Poukisa? Pale sa madanm ap di w la. Lapolis pral debake nan bouk la pou vin manje jenn gason. Oh oh, ou arete jenn gason nan politik? Èske w nan politik? Si m nan politik, politik pa ki nan figi m. Y ap konn ki moun ki nan politik ou pa. Antouka sè m nan, se sa m te vin di w. Si w pa wè m, konnen m vwayaje. Kòman, w ap pran grann tou? Wi, m ap pran chans mwen. Lavi a twò di pa bò isit. Ah machè, se fi w ye, ou pa ka riske lavi w sou lanmè. Ou gen de timoun. Bon, si w ale w pa rive. Sa timoun yo pral fè? Ah, yo gen fanmi dèyè. Nòmal, yo gen fanmi dèyè. Lè fini pitit, kote yo fin touye kouzen m nan? Ou pa konnen dèyè mari m y ap vini? Dirèk! De mesye sa yo, de mesye sa yo toujou mache ansanm. Si yo vin nan kay la yo pa jwenn li, se mwen y ap pran pou li. Ah, yo pral avè w pitit, avè w yo prale. Ebyen, ou pa bezwen pati pou sa. Se pou al kache tou pou yo pa jwenn ou. L ap dekouraje lòt la. Ah! Ok, lè m al kache a, pandan tan sa a, sa timoun yo ap manje? Men pou di, l ap manje. Men al kache, pou konbyen tan? Pa pito m al chèche lavi m yon lòt kote pito? Egzakteman. Vin jwenn, yo di konsa ke nan Etazini, moun pa redi di. Yo di moun pa travay di nan Etazini. Yo di frijidè moun Etazini toujou chaje manje ladan l. Bon, yo di gon pye bwa menm, depi w pase ladan l, ou souke lajan. Oh oh. Bon, yo di moun ap mache konsa. W ap ranmase lajan atè nan Etazini. W ap ranmase lajan atè. Rete. Konsa m tande. Atò, pou m pa al goute nan lwil sa a? Non, e pou al nan lwil la, e pou ale. E pou ale. E pou ale. Antouka, mwen menm, m pa prale. M pa pral fè reken yo nan lanmè manje m. Mwen menm m prale, m pap fè reken reken de pye tou tire m sou tè. Antouka, mwen m prale, paske lavi a se risk li ye. Bondye wè se pa pou plezi m ap sòti. L ap fè m rive kanmenm. Kanmenm, kanmenm, kanmenm. L ap fè nou rive. Se sa w vle fè, sè m? Ebyen sè mwen m ale, priye Bondye pou mwen. Si nou pa wè isi, n a wè anwo. Bon vwayaj sè m. W a voye je sou timoun yo pou mwen. Ok sè m p ap manke, m p ap manke. Ebyen baba. M deyò pi koupe tande kòmè. Ok mon konpè, m ap priye pou ou. Charly, ou p ap fon pa non la. M p ap fon pa? Non. Afè m deja. E kanntè m pral pran la wi. Salut Charly, w ap pran kanntè? Tann mwen, ou pa tande yo di w Etazini e peyi fidòm? Sa k fidòm nan? Ou pa konn sa fidòm nan vle di? Fi pou fi, dòm pou gason. Sa vle di ke se yon peyi kote gason ak fanm fè sa yo vle. Gade, e naje m pral naje nan lajan lòt bò a wi. Ou an Ayiti, e naje pou sòti. Nan Etazini, se naje pou antre pi fon wi oh. Ki fè Charly e tout bon w ap pati kite m pou kont mwen? Cheri, E pa mwen k ta renmen pati. Bon m di w, èske w wè se yon vi n ap mennen la a? Hein? Nou pa gen anyen n ap regle nan bouk la, n p ap travay. Èske se yon vi n ap mennen la a? Gade kijan yon madanm nan vini kenbe m nan kòlèt, men gwosè machwè fi a kenbe m pa ka mare l. Hein? Gade kòman madanm vini mare m de bra pandye ak nan hein? Èske se yon vi sa ye? Èske se yon vi li ye? Lavi a di se vre. Men se ke w pral yon kote ou pa menm konn pèsonn. Ou pa menm konn kote w pral tonbe. Ou pa menm konn sa k ap tann ou menm. Ah, la chè, ou fè yon erè. M fè yon erè? Ya. M ka pa konn pèsonn. Men, m konn sa k ap tann mwen. Ou konn sa k ap tann ou? Oh yeah! M konn sa k ap tann mwen isit ann Ayiti, e m konn sa k ap tann mwen tou nan peyi etranjè. Ah, ou konn sa k ap tann ou deja? Yeah! Sa k ap tann ou nan peyi etranjè a la? Lajan, yon pil lajan, yon mas lajan. Voum voum, lajan fanmi pa, lajan nan peyi etranjè. Lajan. E peyi Dayiti? Lanmò. Lapolis pral debake la, y ap manje depi se vyèj jenn gason. Lanmò k ap tann mwen nan peyi Dayiti, e pou m pati. Antouka cheri, m pa wè sa pou m di w ankò non. Kòm se sa w wè k ap bon pou ou, fè l. Ke Bondye nan konpasyon ni voye je sou ou. Bon cheri, se kilè vwayaj sa menm? Vwayaj la, aswè a vwayaj la. Kisa? Aswè a, m pale a Janti la, li di mesye ap pase aswè a vwayaj la. Cheri, m ap sonje w wi. Eben, m ap sonje w, w ap peye kriye cheri, w ap fè m kriye tou cheri, w ap peye kriye cheri. Depi kilè n ansanm? E jis kilè lavi ap vin separe nou? E mwen pou konbyen tan menm? W ap peye kriye cheri, w ap peye kriye. Cheri! Cheri! Atè! Sa k genyen w ap rele m byen fò konsa Philippe nan maten an? Sa k genyen? Sa k genyen? Tann mwen, e pa pa fri ze a pou mwen. Ze? Ki fè granm maten nan fri ze m dayè m tou fatige an. Bon, lè w pa fri la pou mwen, sa m ap manje m al travay. Èske banm di w pawòl, e pa Ayiti w ye la non pou w konnen chak jou pou n ap jwenn fanm bourike ban n manje pou n manje. Kot sa m di w la w gentan rive se pa Ayiti w ye a la? Kòmsi, m pa konprann anyen ata. M wè w rete tout yon kou konsa ou chanje ansanm avè m, ou aprann mwen lavi enposib bò isi an. M ap travay, m ap fè 2 djòb pou m peye bil ou, menm yon ti moso manje w pa vle fè pou mwen bò isi an. E poutèt sa gen restoran wi. Se pa sa sèlman non, menm lesiv ou pa vle fè pou mwen non. E poutèt sa gen londri tou. Ou pran 2 moso rad, ou mete yo nan londri an epi lave l pou ou. Sa w pa ka fè tou? Bon se mwen k fè l w ap di m sa m pa ka fè. Bon fè l epi w ap plenyen. Tann mwen ata. Pa santi w jennen? Mwen menm k ap fè 2 djòb pou peye bil ou, pou se mwen lè m sot travay tou fatige pou w pran rad sal mwen pou m al lave. Ou pa santi w jennen? Sa pa di w anyen? E pa gason w ye? Enben gason an li menm san fè l fèt. M pa konnen w pou di m. E fini e pa travay w al travay, sa k ap pale anpil la konsa. Si m gon bagay k ap fè m mal se pou m pale. Bon, leswa menm lè m gon ti chans kouche bò kote w, se nan tanpri souple pou ban m yon ti ladoba. M poko menm kòmanse menm w ap di m prese vit m fini. M devwa al pran Pèfòmax. Wi, ou pa voye m al pran Pèfòmax, men lè m pa pran Pèfòmax lan tou m voup voup m fini. Wa pral di m pa ka fè travay mwen? Se poko m poko fini non. Se pa sa non. Ou pa fè manje. Ou pa banm anyen, epi answit ou jalouz pase sa m pa konnen. Bon, avan yè swa, men sa k pi di an. M gon bagay ki kenbe m nan senti. Tout soupliye m soupliye w pou w lage yon bagay nan men m, ou pito di w ap rele lapolis pou mwen. Bon, m pa konn poukisa m gen madanm. Ou p ap fè manje, ou p ap fè lesiv, ou p ap ban m anyen. Epi w jalouz pase ki? Bon, m pa konn sa w itil mwen nan kay la. Sa m itil nan kay la? Kòmsi se ou sèlman k ap travay nan kay la? Kisa? W ap travay? Yeah. W ap travay, m pa konn kilè w touche, m pa konn kilè w pa touche. M pa konn konbe kòb ou gen sou kanè bank ou avèk konbe w pa genyen. Menm yon bil telefòn ou pa peye nan kay la non, alòske tout lajounen w nan telefòn nan. Alo? Bon, travay sa menm nan, di m non, se on kòl ou ye ladan l, se chak de twazè di maten m wè patwon ap rele w pou w vin travay. Bon sa rele m lè w gen travay, Philippe, kot sa w pa konprann nan? Alòs, se de twazè di maten sèlman li ka ap rele w pou w vin travay. Ou konn yon bagay? Ou wè kesyon al travay de twazè di maten sa, m ap desoutire l. M pral rele bòs la pou m mande nan ki kondisyon se de twazè di maten l ap rele w pou al travay. W ap desoutire l? Kòmsi 9 nimewo sot talè pou wè figi yo ban mwen wi pou m travay. Men alòs se a de twazè di maten sèlman ou ka al travay ansanm avè l? O o! Men Philippe ban m di w, ou wè ki lè l ye la? Ou chita la ap pale anpil konsa. Se si yo ta rele w pou nan travay sa w ap konn kiyès yo rele m tande. Anplis de sa ou maledve. Wi Philippe maledve, kounya w wè m maledve? Kòmsi w pa t janm konn si m te maledve? Sèl isit Ozetazini fanm pa respekte mari yo. Ahan! Ou konprann se menm piyay ki gen Ayiti an? Gade fanm jan nou vle? Epi pa gen piyay sa isit cheri. This is America, tout moun granmoun. Wi, tout moun granmoun, derespekte mari w jan w vle, se sa yo rele granmoun nan. Si mari a pa respekte tèt li. Kisa? M pa respekte tèt mwen toujou? Tann mwen. M ap fè 2 djòb M ap peye bil ou, achte bèl machin m ba w woule, m pa respekte tèt mwen toujou. Chak vandredi, lè m vin avèk ti chèk la, depi nan wout ou vole nan kòlèt mwen, ou pran l nan men m, m pa janm di w anyen, m pa respekte tèt mwen toujou. Di m, depi m ansanm avè w, di m kilè m janm di w yon mo ki deplase, m pa respekte tèt mwen toujou. Sa pa rele respè, Philippe, w ap fè devwa w etanke gason. Bon, sa a poko anyen. Men sa k pi di an. Lòt jou, Ayiti rele m pou yo di m manman m malad. M al sou kanè bank mwen. Mwen travay di pou li. Lajan m travay di pou li an wi. M retire 100 dola pou m voye ba manman m pou yo ka achte medikaman pou li. Ou fè yon mwa w ap joure m. Kòmsi w nan bagay sa toujou, Philippe? Wi, m ladan l. Ban m di w yon pawòl. Ban m di w yon pawòl. Manman w, si w pa t Ozetazini, se pa fèy nan bwa l ap al kase pou l bouyi pou l vale? Ou wè jan w ap derespekte m? Ou wè jan w ap derespekte manman m? Sa se pa mank de respè li ye? Se pa mank de respè, Philippe. M ap pale sa ki verite. Ou wè ki lè l ye? Ou pral travay, pa vre? Se si yo ta revoke w nan djòb sa ankò, w t ap konn kiyès yo rele m, tande. Ou konnen yon bagay? Pito m ale tande paske m wè m ka fè malè sou ou. M ale tande manm. M al travay. Bòn jounen frè. Moun nan chita ap pede pale anpil, ou gen afè w pou regle, chita ap pede pale anpil nan tèt ou. Alo? Julien? Sa k pase cheri? Ah? Gade se vye nèg ki isi an depi maten li leve yon sèl diskisyon avè m, e sa fè m pa janm rele w wi, w ap vin. Non, e pa fòt mwen, I'm sorry baby. I'm sorry. Vin chèche m non. Ou pap sòti ankò? Ah baby, m tou gen rad sou mwen, vin chèche m non cheri. Ah, come on babe. Anyway, si w pa vle ale, m pa ka fòse w. Alright then. Bye. I love you too. Bye bye. Gosh, kounya l fè m pèdi afè m. Depi maten nèg la leve ap fè pale. Who is this? Bonswa! What is that? Who are you? Lougawou? Oh, m pa lougawou non, madam. Oh, gade. Madam nan pran m pou lougawou. M pa lougawou non, madam. What do you want? Oh, no pike, no pike English. No pike. Get out. Bètil? Get out. Sa l ap di la? What do you want? Ebyen bon, jodi a mwen trave, mesi. Bon, men li genlè pa pale kreyòl, genlè se yon blan nwa li ye wi. Li pa pale kreyòl non. Ebyen mwen trave wi. Ebyen, se pa moun ki pale angle la ki te ka itil mwen mezanmi. Ebyen pou tout wout sa m fin fè la Bondye papa mwen. Sir, get out. Wi. Ebyen, mezanmi, ebyen pa mesye Philippe sa, mesye Philippe. I'm gonna call police right now. Lapolis, lapolis. Bon mezanmi kote Philippe jwenn a mouche sa? Mouche a santi fèy. Mouche a santi di. Mwen m pa konn poukisa lè polis jwenn avèk moun sa nan lari, li pa met voye yo tounen nan peyi yo. Moun ap mache sal peyi moun yo konsa. Gosh. Ou wè l tounen ankò? Pa di anyen. Who is this? M ap voye garbage la nan figi w. Rantre! Men pwòp. Cheri, m pa wè si yo ka vin la. Baby, ou te. Cheri, m pa konn si se ou k ap vini. Ou te di m ou p ap vini, baby. I'm sorry. I'm sorry, cheri. Sorry, ou te di m ou p ap vini. M pa t ap janm voye garbage la nan figi w konsa. Pa di m non. Sa k pase? Men se mouche ki vin la depi l vin la l ap pale anpil monchè. Misye a santi fèy. Santi di m pa konn kote l sòti. Jan w di l lan la, se nan figi yon moun ou te pare pou w al voye fatra. Men se malelve, monchè. Bon, w konnen nan peyi isi, menm nan lari yo pa jete fatra epi ou ta pral voye l nan figi moun? Cheri. Non, m pa fè w konpliman. Cheri, come on, babe. I'm sorry. I'm sorry. Bon, m p ap fè sa ankò. I'm sorry. I'm sorry. Ou vin chèche m pou n sòti, an? Oh, non, ma chère. Okontrè, se yon pwoblèm mwen gen la, wi. Sa w genyen? Kay anba a, kote ou te wè m te rete avèk mesye yo. Yeah. Pifò mesye yo genlè te nan move dil. Lapolis debake arete pifò ladan yo. Kounya la a, kay la sou siveyans, mwen menm m pa ka tounen ladan l. Kote w wè m la, se yon chanm m ap chèche pou m lwe. Ou pa konn kèk moun ki gen chanm pou lwe? Ah, chanm pou lwe, chanm pou lwe, chanm pou lwe. M sonje Marie Lucie te gon chanm. But li gentan jwenn moun li bay li. Linda te gen youn tou, li, bon, li jwenn moun pou l bay li. De toute façon, cheri, m gen de chanm kay vid la, jiska 3 menm, gen yon se depo nou fè ladan l. Ki kote? Lakay ou? Yeah! Ah, machè. Li pa make sense. Se girlfriend mwen ye, pou w vle pou m vin abite nan kay avèk mari w, pandan w avèk mari w la la? Non, non, li pa bon. Eh, li pa bon. Kiyès ki konn se girlfriend ou m ye? Pa gen moun ki konn se girlfriend ou m ye. Men, pa gen moun ki konnen. Pandan m nan kay la avèk mari w, nenpòt jès ka fèt, lanmou pa konn sekrè. Mari w ka vin dekouvri l, l ap sispèk kanmenm. Baby, m pa t konn si w te kapon konsa. Se pa kapon non, se pa lach. Fòk ou konprann sitiyasyon an. Mwen menm avèk mari w nou pa janm gen konvèsasyon, ou menm yon sèl fwa. Kòman m pral fè dayè pou m ta vin mande l kay? Wè, m ap fè Julie mande l pou ou. Kiyès Julie? Julie, kouzin mwen an. Kòman w pral fè fè l mande l? Oh oh, se yon bagay ki senp. M ap fè Julie prezante misye etanke, m ap fè l prezante w etanke fiyanse l epi se senp. Ou panse misye ap dakò alò? Kòman pou l fè pa dakò? E li k ap pran desizyon oubyen mwen menm? Bon, si se sa w chwazi, se sa w vle, m reziye mwen, paske m pa gen lechwa. Men, m pa kwè m ap, m pa dispoze pou m vin abite nan kay la. Ah, cheri. M pa kwè m ap kapab. Cheri, w ap vini, vini, w ap rete epi w prale. W ap fè ti tan w ap fè a epi w prale. Bon, enben, oke. Kite m ale non. W a rele m pou di m sa k ap fèt. Oke, mwen prale, m ap rele w. Babay. Awa cheri, ou ta fon ti bo pou mwen baby. Sa m ye la, ou toujou ap kriye pou bo. Ok, babay. Mezanmi! Ban m al rele Julie. Fi sa pa janm lakay li. Men se cellphone li. Alo, Julie, m sot lakay ou m pa jwenn ou. Oh, w ap vin lakay mwen? Ou deyò pòt lan? Oh, oh, pòt lan ouvri ou mèt rantre. M gen zen pou ou pitit, vini non. Ah. Mezanmi. Oh Lord. Kote m pa jwenn chanm kay sa a? Ah ah, gad kouman fi chèlbè, kote w soti, sot kay zòzò? Kijan w ye? Gade! Kote w soti? Sot kay zòzò, baby? Ou kwè se nan mall la m soti epi m di kite m rive kote w, ki zen w gen pou mwen la? Ah pitit, se mwen k di m gen zen pou ou, epoutan nou renmen zen twòp pitit. Se pa renmen zen, se pa ou k di w gen zen, ou gon zen pou mwen, sa k pase? Ah pitit! Julien ki pran anba antrav la pitit. Julien? Yeah. Sa k pase l? Ah, ou konnen ti mesye l te abite yo? Ti mesye sa yo te nan tout move bagay. M pa konn si se yon kout dwèt yo fè sou Julien pitit. Polis debake lòt bò, se bote yo bote jèn gason. Se pa dat non y ap di Julien sot anba bouch mesye sa yo, li pa janm vle tande. E si l pa gen lòt kote pou l ale? Okontrè, se kote m li vin la pou m wè si m ka jwenn yon chanm kay pou li. Sa w ap fè? W ap lwe l li? Oh, m te ka lwe l li vrèman. Bon, ou konn jan Philippe jalou, li p ap aksepte yon jèn gason ret nan kay la. Okontrè, se ou menm m ta mande yon sèvis. Pou wè si w ta mande Philippe chanm kay la pou mwen. Mwen menm? Yeah! W ap di Philippe ke mesye se fiyanse w li ye. Bon, Julien pa anyen pou mwen, pou m di Julien se fiyanse m. Ah machè! Se yon fason pou misye ka dakò. Yon bagay trè senp li ye kouzin. Bon tout bagay m mande w fè l pou mwen, kisa w pa ka fè pou mwen an la? Kòm ou mande m, m ap fè l, men pa mete m nan zen. Ah! Joujou, nan ki zen m te ka mete w? M p ap mete w nan zen. Ou dakò pou fè l? Yeah, m ap fè l pou ou. Thank you kouzin, thank you. Bon, ou konn sa w ap fè? Ou prale lakay ou toutswit. Ale, w a retounen anvan l vin la pou l pa konnen w te la n t ap bouri zen. Se vre wi. Anben ok kouzin, n a wè pita. Ok, w ap fè l pou mwen wi. Ok, bye. Thank you chérie, thank you. Waww, ça marche! Waww! Ala fanm aksyonèz se mwen papa. Antouka, si yon fanm pa aksyonèz nan lakou Ozetazini, kafe w ap koule anba. Mesye Philippe! Mesye Philippe, pa vre? Wi, m ka ede w. Oh, si w ka. Ou pa sonje mwen, mesye Philippe? E mwen menm, wi, e Charlie, wi. Charlie? Ki Charlie? Se, m pa sonje w. Oh, e men, m defigire, men mesye Philippe. Charlie, wi. E, oh, men, Charlie, wi. Se pitit kiyès ou ye? Bon, m se pitit defen Chaleis avèk Son Bèbè. E, papa w, ou menm ou se pitit Don Sedye. Papa w ak papa m se de kouzen yo ye. E mwen menm! Ou pa sonje mwen? Charlie? Charlie! M sonje w! Ayayay! E mwen menm! Ou sonje mwen! E mwen menm! Monchè, eskize m, ou konnen nèg kite Ayiti lontan. M konprann sa. Vin non, vin non, vin non, vin non, ann antre, vin antre, wi, wi. Ou konnen, nèg kite Ayiti lontan. Wi. Se sa k fè m pa sonje w. Bon, kijan moun yo ye menm? E men moun yo pa pli mal gras Ayiti pou nou voye sali w. Pou nou voye sali w. Bon, di m depi kilè w antre isit Ozetazini? E isit Ozetazini? Wi. Alò, e, pa gen pou di w anpil tan non. Ok, on mwa m gen depi m antre, on mwa. On mwa, men ou fèk antre. Wi. Men monchè, fò w di m ki kote w rete la pou m al lakay ou pou nou ka bay de twa blag. E lakay mwen? Alò, e, pandan mwa a, e pa t pou di w bò isi non, m te yon kote yo rele Maryani. Alò, nan yon kote yo rele Lalo, Lilo. Yon bagay Ayiti nan Maryani, Lalo, Lilo. Lalo, Lilo, yon bagay Ayiti. Little Haiti? Bon, Tòl Ayiti, Tòl, a ou konnen li? E sa, e nan Tòl Ayiti, konsa yo rele. Nan Maryani. Non, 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 se pa Maryani. Isit se Miami. Se Ayiti ki gen Maria, yon kote ki rele Mariani. Bon, isi se Miami. Oh, se Miami? Wi, se Miami. Oh, mwen m konnen Mariani. Non, Mariani an se lakay an Ayiti. Gen yon zòn nan blòk Kafou an ki rele Mariani. Oh, men sa ke m konprann Mariani an. Wi, isi se Miami. Ah, men fò m di w sa, mesye Philippe. Ah, monchè, lè mwen Miami, m kontan. Hein? Mwen kontan yon pakèt vye Ayisyen m te konnen. Mwen Ti Dyo, Sèjiyis, Bòs Lifèt. Ah, yon pakèt! Se kòmsi w te lakay. Oh, lakay. Bon, madan sèvis mwen menm, menm li gon yon bagay magazen. Li vann twal, kilòt, sapat, yon pakèt bagay. Monchè, lakay. M di w timoun ap jwe dom, moun ap jwe dom, timoun ap kouri nan lari toutouni, pandye rad. Ah, monchè, bon bagay. Bon bagay, m renmen se lakay. Bon, mesye Philippe, sa m plis renmen an, se yon jwèt domino. Yon jwèt domino. Chak swa, wi. Mesye Elifèt yo. Yo gon.